Menm kounye a non men. Ou konnen sa, e foli fanm yo gen. Oh, sa k gen la mesye? Oh, sa k gen la? Gad nan kisa kowona mete nou kounye a non mesye. Ah, ou konnen men. Ozi yo men, paske yo pa ka dakò mouri non men. Ah, wi, sè li. Yeah. Eh, mesye, yon story m vin rakonte n la mesye. Mete nou alèz, mete nou alèz. Se pa blag non mesye. Wè, bon, m pa t pale nou de gèl sa deja. M poko tande non. Monchè, m gen 3 semèn depi m kwaze ak fanm nan. Oh! Depi w di 3 semèn, sèke tout bagay gentan fèt, gentan, eh, eh. Ah, monchè, ou toujou ap joure. Ah, men sèt pase. Poze w. Tande, wè, fanm nan ban m 1000 dola m pa prezante l pou li. Se pa 1000 dola kòmsi se pa doulè non, kòmsi kòb ayisyen non. 1000 dola vè. Ba l prezante pou li pou bo gason. Se pa, oh, monchè mesye. Byen kanpe. Ou konn non? Eh, ki story sa? Avan Malboro ka tridan. Kounye gè, kounye gad nan fim min gè tire bagay min. Boudam, boudam, bagay konsa min, kou grenn bal ki pa, ki fanm nan bouch vou. M prale. Ou pa mouri? Bon, mesye, wè, sa nou de a di la, sa pa anyen pa rapò sa m pral esplike nou la, men sa nan pi terib. Sa k pase? Ou sonje bagay kanaval 23, 24, 25. Lè Jovenel te fè kanaval 2020 an la, an fevriye a. Yo, m al nan kanaval, pandan m channmas bagay, m ap byen vibe, m ap byen danse. Yo, konnen ki fou kalòt. Pow! Yo, mwen sèl kwikwi, sèl kwikwi mwen menm. Ah! Ou pa remèt li l? Kote m pa janm chans remèt li monchè. Kounye a, m pral tout kote m pran misye nèt, m ap touye l frèt. Ah, m tou kouri m al lakay mwen. Lè m rive m chita devan tele m, m kwaze bwa m bay, m ap gad tele. Yo, lè sa m wè misye ap danse, ap awoyo, ou konnen fin ban m kou. La awoyo. Gad misye, m fout misye kout pwen. M menm tèt misye tonbe, tonbe. Lè l leve pral remèt mwen, m pap mete m tele a. Kaka! Mèsi. Mete m sa atè.